ti blender. Li gen ti kalalou ladan. Sòs pwa. Sòs pwa, m mete yon ti donbòy ladan. E vyann bèf la. E sòs pwa. La se sòs vyann nan k ap fèt. Vyann mwen gentan fin pare. Vyann mwen fin pare. Ok. Vyann mwen gentan fin pare. E vyann nan, kounye a m pral mete kalalou a. Kalalou a, m ap lave l. Toujou m koupe pwent yo. Ready. M ap lave, m mete l nan dife. Mete l fè yon ti bouyi, m ap kouvri. Li ka bay plis koulè. Kalalou a. M kouvri. Men vyann nan. Lè yo pare, m mete tout ansanm. Men kalalou a, li gentan fin prepare. Kounye a m pral mete l nan vyann nan, m pral vide l nan vyann nan. Ann swiv avè m. Sa se kalalou. Mete yon bò nan vyann nan. Kounye a m mete pou li fin bon nèt. Ok? Se kalalou. M ap brase l non. M pral souke. Ok? Ay kalalou. Men li, men manje a, li pare. Sa se sòs vyann bèf avèk kalalou. Men li, sòs vyann bèf kalalou, se konsa m prepare l. Sa se sòs pwa ki pare. Sa se diri a ki pare. Nou wè? Men kòman m fè manje. Fè manje a rapid.